Yon goup swat Kenya ki ge fom selman la dan ap ge pou debake nan peyi da iti, avan lontan pou vin renfose fos miltinasyonal la kap gome kote bandi. Se promes otorite Kenya yo fe, Premier Minis Garikoni. Depi plis pase yon semen, notre chere Premier Minis Garikoni kite peyi da iti. Li nan peyi Kenya, pa vre? E denye man, li te eksper en sekurite. Konya la, e li tal plante la ten. Tal plante pie mwa nan peyi Kenya, la, li te kont deforestasyon, kompran? E pi, fraze sa, bien eme. Apre tout sa, pas e fote ravay nan peyi a gede tibay pou yo kaba ou, Gari koni, ki te vizite solda Kenya yo, otorite nan pe isi la anonse, yon groupe swat ki genye fom selman, ayayay ay, ay, ge bon dieu, fom selman, frese se, ebyen, eh yon vde pou debake nan peyi da iti. Ou koni, ou baka lage mesi yo pou kont kon yo. Ou dako avem, ou baka lage mesi yo pou kont yo. Yes, e de model operasyon bezwen meni. Ge de operasyon, fwa meni tout. Ou solday ou bezwen meni operasyon pou meni operasyon. Medam yo tout bezwen meni operasyon pou meni operasyon. E mi fraze se so bieneme, otorite Kenya yo di, nan jou kap vini yo la, avan lontan, e eh bien, ekip swat fwam sa yo, yo ap ge pou debarke nan peyi la Haiti souple, Il a vu un bon côté, monsieur, you, pour être capable de battre contre les gangs en Haïti. Et, vous know, so, comprenez C'est une promesse ça yo fait, monsieur Kony, mes chers compatriotes. Ce n'est pas seulement un garçon qui est là, puis le garçon, non, non, non. Il a un groupe mesdames parmi yo, Et mesdames, ça so, aussi, c'est soit une façon pour que soient capables de mettre ensemble pour combattre les gangs

Yon pa la vek lor lo la semen bagay la set. Si mwen sa ki fè mal lèl patyen, se paske l'ajan pek bon. Yon an pe yon l'ajan boule, lèl pa la bon. Se toujou men bagay la set. Men, defra, man küs, mwen pa mal, mwen mwade pou. Zote yon wak a frapen bon. Zote yon frapen yon kon se depos nap fe. Ase l'ajan pe yon kon katmen yon l'opital. Tout joun vi rene gyo se depos yon pou fè wè. Pangan yon yon itilou, non an la vou. kalke swa chan virel, pare la komplike nan moun. Dok, na pese yon kontak anseman vek Ari Klout, malerezman nou poko kapap jwenni. Mm -hmm. Gen yon revey nasyonal pou souverente da Haiti e alye, ebyen, gen operasyon libere Haiti ki se o la, gen yon not evitasyon yon mette deyo, e se pou, alo, yon te mette not la deyo, 14 oktob 2024, objektif, se pou yo kapab planifiye pou sa ki pral pase eh, 17 la. Dok yo soti not la ye, e jodi ya, yo ap genye renkont ansam avèk la pres, pou kapab di ki sa ki pral fet koman aktivite ap pral de oule nan jounè 17 oktob la. Dok jodi ya la, se ap pati de 10, eh, nan lokal kote yo kon abitue bayi e konferans la, tout moun ap reyni Et puis pour yon parler ensemble avec la presse, qui ça qui prend le passer 17 octobre Donc c'est jean Joseph qui s'y si est, notre ça, garçon. Et non seulement ça, tout, il a dit population, préparé yo. 17 octobre, pour à le foule béton, béton Donc, n'a pas tant pita pour nous connaître comment la -hmm. conférence centrale de le dérouler. De ouais. demain, veut Dieu pour nous capables d'analyser ensemble avec la population. Bon, moi-même, je ne pas cacher dire, conseil moi je ne capable de ensemble avec... E sitwa e baske sa kapase ya mwen konseyne ou konseyne baske se Haiti. Mm -hmm. E nayon jwene kon sa, yo mobilizasyon se pa selman mache nan la ri e din ap soti. Mm -hmm. Men, m posè ke yo te kapap fe bagay yon ti jan difirman. Difirman koman se jou asasina de Saline, son li mwen ap cheche pou janjman peyi ya. nap soti nou pral manifeste, gon koule pou pran. Nanjou sa. Par eksept, Makis, nou te kapap di, nap abye tou mm -hmm. tou tout de blan. Abye tout de blan. Tout moun abalen yon anmeyo, la pa ge raponsan ma vek rara pou danse. Hm. Yeah. Parse, gon jan ou ge te bay koule, gon jan ou ge te planifye, la pa ge rara kap vin danse la, men ba bay bay konsan. Pa yon moun kap vin soti si, pou ap vin fè nèmpot de zòd nan, nan espas la. Ki pou ap vin kreye diversyon tou. E non salman sa tou, fason prezante, fason manifestasyon ap fèt nan tout 10 departement peyi ya. An blan, balen nou nan men nou. Dok nan chak gran departement yo kan menm gen gran l'eglize e gon priye ki fèt. Ou bien si se yon seremoni mistik nan ap fèt, gon fason pou l'fèt. fèl klin, fèl prop, fè ba el atre sentimon. Ombren? Fase mm -hmm. sou pral leve ou pral di, ou pral nan manifestasyon, gen moun kal nan manifestasyon sanbeyen, i pa bo pou peyi ya, Makis. Ayo pa katout krasè pou pral nan manifestasyon, wap peze peyi ya. Men sou d'ou pral mette rat blan sou, pou ale nan manifestasyon, wap ka ba be, fò be eleman. E sakre volisyon, se ti ba kakip pipi ti ya, wii? Revolisyon, se pa selman ouais, wè chanje moun ki nan tèt pe ya, non. Men se chanjman kap fèt la kaj ou wè, se mwen chanje ou chanje, nou tout chanje bi mè revolisyon. Dok ou lè vè nan matè, fò bè yè pou mèt mè yo blan. Bon, e... Fò bè yè, pa de wap fò gè lè sou bè yè. Fò mwen gonti mousyon sou sa. E pabli koul, e koule yon gen sens, yon gen sinifikasyon yo. Efectiveman. E mwen mwen patap... Genelman, lè moun pote blan nan manifestasyon, son mouche pou la pe wafè, pwoske blan se salye. E, men, si yo ka tou wouj tou, wap pa, ou ki pa. Blan ka, ka la piyote tou, wimakis. Oui, men, bien sûr. Ou sa mzou la, sa vezi, nou men mna pirifiye tet nou pou lout Haiti. E ka pa blan tou? <laughs> oui, mba se <laughs> wouj la, li pi frapan, wouj la se koule cool revolutyon tou. Sa vezi, wouj la konen ke se, ou nan bata wouye, e... danje avi nou pran. Lòk wouj la li bo, li, li, li bousto tout. Men blan, mm -hmm. generalman blan, se biyo te jondiya, se la per, se inosans tout. Lòk preferè ke moun yo yo ale sou wouja, moun mwen mwen tou gen. Ba, mwen chou lanse eh, evolusyon, mwen eh, mwen wouj la sou la. E ba wouj non yè, magis. An sa men go? Ma wè. Me wouj den. Bon, men wouj la den nan. Mwen chou lan wouj la sou la, <laughs> la gelen babi. Fò mwen tinet mwen. Lòk Sauf far ça me dit que couleur haute, c'est couleur extrêmement important et symbolique ou important. Effectivement. Le fa Il faut qu'il vous. ait des messages. Bien oui le canoat bien sûr, le canoat tout. Il y a des messages qu'on vous voyez. Mm hmm. Faut que mon yo un comportement, dans j'on tout ou pas sous bluff. Toutes ces communications, c'est même dans son travail. Bon gens habille. N'a que tu sentiments qu'on en confiance. N'a que tu sentir pas sous bluff. Bon couleur mettez, tout ça c'est pas pour apprendre tout. Y. Gede kou lòm ete pou al lòn interview. Ne aget an. Li fwen fè sou moun kap, kap fwen interview avola. Exactement. Li di ki moun ouye. Li di yon bak a sou personan li tou. Dok sa yo ekstremèman important. Dok. Bef, et se ti mou chou sa m dap pran pou m di Bas se symbol yo important, bas se koule nap mette important mm -hmm. E sa ti tou nan ki nivou nou gen souci pou nou organize Nou anvan pou la ou ya tou Efektiveman Pase si m ka komunike pou m di Mè ki koule nap mette Nou tout ansan nap pote mè m koule Mè me koman lap fet Mè kote nap demare Mè ki pa wol kap pale La ge te kontet ansan mm -hmm. Pase se pa fè manifestation pou fè manifestation E souvan Nou jòs se leve, pren l'aria, epi nou fè manifestation. E Marcus toujou goun seremoni ki komanse manifestation ak pa jam fini. Pase lò leve, pou komanse manifestation, nou trase veve, pa vre, depo apalge manifestation, revolisyon ou biye pou chavire sistem ou biye manifeste kontou bagay touta yise se, se vounouze. Ok? <laughs> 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 uh... ah, Marcus Gasson,

Ouon, ou un ultra sévère gon série de d'espoir aller mm descendre. -hmm. OK Gon série de d'espoirs aller descendre mais l'afin les esprit ça au descendre Marcus. Et puis la police krasé manifestation ensemble avec un gaz lacrymogène. Où tu commences pas retourner vin faire une cérémonie ça esprit arrête sur territoire carrément. Y a pas de problème. Vin mettre ensemble avec un paquet l'autre qui te là déjà. l ap vin bay problem sou teritwa. De fwa moun yo just fè e yo manifestasyon, epi yo fini men. Manifestasyon an toujou kras an seman gaz. Si nou komanse l an seman avek kompriye, epi fwa nasyuren me kote n ap soti, me ki kote n brale. Imediatman rive nan tel espasyon, epi n ap fè men mobilizasyon. E, ok, ok. Mwen mdak woy. Mwen mwen mtentou fouk woy, e, e, e parantez blezantri. Pi gwa, mwen mwen fota bay nimi wouboun nou yon, yon fè lè son akar woy. E.

Fon gen konviksyon nan san ap fè a fon konen. Mm -hmm. E se sa wè, wi. ou pa kwen tou wop nan al fè seremoni vodou, pa ale. Paske de tout le manye, de pou wale, gon seremoni ki fèt, gon baka ki fèt. Dok fò kon pou ki sa lop ralo wale. Dok mwen jè lèm depi ti te gon on, on, on mizik sou a fè e, e sou a fè champouèl. Yo djou sou se sa o rete, sou pa sa rale kò. Dok depi koman se chante mizik sa a? C'est galéco. Début, il ne a pas. C'est quoi ça lié Donc, il faut nous conscient de ça. qu'on Il faut nous connaître toutes les dimensions que nous avons données. et le fait Il faut nous connaissions que ça a montré dans quel niveau nous organiser. Et quand il y a un mouvement que nous fait, un mouvement qui est organisé, on ne dit pas en octobre a une Nous, même senti que manquait coordination au niveau national, sur ça et ça. Et comme si ce pas qui Philippe est arrivé national à Fresnes. ay se pa kon kompren nesesite gen pou yo manifeste vre nou? E mba se ke, o mwen na chak departement, fwa gen yon chev de fil. Fwa kon koordinasyon nasyonal? Efektivman, na chak departement yo, goun moun ki responsab, na chak komoun goun moun, e lanse revolutyon pou moun yo kompran, e mraple m groz ame ki tap eksplike sa, fwa chak moun ki nan ekipou konen ki sal ka fey. On dit qu'on a une révolution. Chaque grande monde, chaque département qui d'accord, embrasse mouvement, faut qu'on sache ce qu'on fait. Même gens avant la bataille de 1804, tout le monde qui était dans l'armée, il faut qu'on sache ce qu'on fait. Il ne connaît pas. Il ne pas mettre dans n'importe tête équipe pour faire ça. Donc, mm. l'ordre dit lancer une e, révolution. Il eh, faut qu'on sache qui y a une quantité d'agronomes dans pays. Parce que à n'importe quel moment, là a changé. Nous avons dit que nous faisions là pacifique, Et puis, il est dans l'autre sens. Et ça fait... Il faut que les gens qui campent en face parce que les prêts frappe tout, ou même si protéger tout, il faut avancer un soutien à ma guillemets. Continuation, oui. Et stop tout coût. Et ça fait, c'est le plus important si nous mettons le mouvement devant, que nous parler de révolution sans coordination. Mè te mouvman, se la pou, pou an fòm révolution, ke lè pou an fòm révolution nan mèm devan tout moun? Mè, debè n'pati sou li de révolution, eske nou konè ke gouvernement plasa gen nou apoul matil? Mè sin ti nap fè mouvman, li pè kare te kon sa apoul an peche n'fè mouvman nou? E sa apoul an pili moun kompren? Sin nou ti nap fè révolution nan kontek sa la, ebyen, eh chef la polis la, e, CPT avek Gayko ni kapap toujou di konsak ke son bon webel ki chwazi fe revolution epi li chwazi mate yoy e gen zouti legal pou sa eh? men napfè, movement, e men se nou zin ap fe on mouvment e mouvment kapap debouche sou revolution do ke l debouche sou revolution pou an ap fe mouvment e mouvment nou gen do a fel nou gen do a manifesté konstitusyon ba nou do a pou sa goun se yu de konvansyon goun se yu de e, e lo a ki garantie, liberté ça, pour nous manifester. Donc nous gien droit faire mouvement, mais c'est une partie li de l'idée révolution. OK. Il faut que nous gien assez force pour n'importe force qui vienne faire ça, pour nous craser. Donc c'est ça tout qui est important, mais nous devons faire une ça pour les gens qui apprennent ces révolution. Moi-même souhaite que vivement qu'on révolutionne dans le pays, ça, parce que ma vie on certain un on gros changement fait dans le pays. Ya. Mais il faut faire bien tout, parce que l'en ne va pas faire bien, c'est la vie de ça a coûté. Efektivman, pase ke di ou lan se revolusyon pou akon ki katite agonom ge pou mretoune sou pati sa pase nan sak pal pase ya, abliye moun ou pral di ou pral kapafas yo sistem sak apabrive, aprofine fè mouvman pouke, pou ke ou retira iti nan sitiyasyon yo menm yo kampe yo do yo pap foksyon avaw fokon foket akone ki katite agonom ou ge pou waj bay popilasyon ou formasyon pou nou blote la te pou nou manje sa ekstremement importan Faut qu'on ait qui quantité des professeurs qui na faut qu'on ait qui quantité des ingénieurs, qui qu'c'est techniciens parce que fin faire révolution pour en pouvoir série de mondes forts, qui faut for, équiper la vie d'emblée mm -hmm. pour aller dans série séries espace après ça, après bataille là pour même système ça pas qui claque limite on a tiré au Liban encore. Et puis qu'on a la population après cinq ans, bien après trois mois c'est gardé, gardé, même lui même qui te bataille en ce là Kou li leve nan kon an kon? Bon oui, e, bon gade oui. Gade sa ki pase nan peyi bou ki nan faso. Milite ou prantet peyi ya. Men, apre milite ou fin prantet peyi. Jounen joun di ya wap gade ki kantite manje wap feson baray gravou. Pon gouvenman de transisyon. Mm -hmm. Donk, lor fin fe batay la e jounen joun di ya Ibrahim ap eksplike ke mem la mey meten nan travay la ten. La main pas travaillé la te carrément. bien sûr. On travaille la te. En pile monde si ça Il dit la di, main a, a travaillé. la te. Travail et non seulement ça tout dans l'école yo. Ou comme ça dit la bataille pou ke, ti yon pour que si monde yo toujours une formation militaire pour yo la bataille pour pays yo. Bien sûr. Donc là on dit changement, là on dit révolution, là on dit craser ça, faut qu'on mette tout ça sous table qui est ou gagne al eshel nasyonal e internasyonal ki kapab edo bakou. Basè, gen pil haisyen ki ge kapasite ki pa nan pe yay ou lot kote, koman yo men mi ap prepare tou. E nan kesyon diplomasi, ki es ou genye, ki grenou get ap forme? Aki, lèz important, sou pèmèkman, pou skè lè ou fin fè revolisyon an, pou fè akseptel e pou goun lejitimite ki soti deyo, pou goun minis a fè etranjè ki pwisan, ki kwen an revolisyon an, ki kon batay, ki kon sa pou l'dit ou pou l'chita l'ide revolutyon ke wap pou ne ya ou men pou l'chita transisyon kwa wap la gade sa kouze pou Mali jodi ya wap wè menisa fè trangè Mali, yam kwen se Abdoulaye Mbassonji Nouan wap wè misye son neg e kom si misye vin paret pi e portan ke prezident le misye ap ponse de preziz e, e, e ap pon pozisyon nan, nan, nan l'ONU, darye prezident pa jamale, misye k toujou ale n'importe l'autre côté une coopération qui a discuté, il n'y a pas peur de prendre position pour son nom président. Donc ça veut dire qu'il faut des gens qui sont extrêmement bon puissant qui comprennent un jeu au niveau international, qui ont qu une position pour le prendre. Ça, c'est extrêmement important. Parce que vous est la révolution C'est là. y a la révolution C'est deux Et tant on va mener l'école, on va l'école, c'est une Faire la révolution, c'est deux Parce que quest du révolution, révolution, révolution Il y a des changement avant révolution, fait. Mais la révolution, en fait, pendant transition, elle n'a pas le plein gangou goût dans Effectivement. Elle n'a pas le plein de goût dans la ville. c'est un petit même C'est ça que me la révolution, c'est dans chaque petit bâtiment pour qu'il y ait un fou record. canal a fait. en la a République dominicaine. Dans chaque département, il y chef responsable pour me dire qu'il sensibiliser mon yo pour le travail là-dedans mm -hmm. parce que faut que ou convaincre mon yo pour yo comprendre c'est la caille pour yo travailler définitivement c'est extrêmement important faut convaincre c'est terre pour nous plante c'est là pour nous manger mais faut convaincre les gens. bah bouche non faut, faut mon yo créer conditions pour yo retirer effectivement donc c'est pas pendant que a dit ça faut montrer parce que c'est pas comprendre mon yo pas comprendre non marquis Mm -hmm. Mais c'est moun pas pa joine ki pou expliquer aux situation, c'est pas comprendre paysan pas ka comprendre. Ay, on nous pour exemple. Moun qui choisit avec propre volonté pour que le fait canal. Ou porter 5 goud, ou porter 10 goud, ou porter 15 goud. Et puis ou explique l ensemble, mais ça nous qu'a fait. Si je rivé là, si jodi à m'accepter et donne position ça, si nous continuons dans même lancé eh eh bien demain si Dieu veut bagay la kapab mir. Se pa selman pale yan. Ou al kote moun, nou palan sa mavel. Dok, lek e, e Sankara, fin fe revolisyon nan peyi Bukina, faso. Li manche nan chak lekol an provins, li fe reynyon avèk peyizan, oui. Wi. Mm -hmm. Poul di peyizan kon sa, se la te pou n'planté, pou n'ge manje la kay nou. Wi. Paske depou, e depan da ou pakabay, te tou manje, sak moun ou rete. E lal fin di yo sa, li me mota keche folen, li asur el, kant si te privilej, on seri de minis, on seri de direkte general tabjoui, li koupe yo. Moun ki minis lan, li page chofe, no? Mashin ki te vende biye chea, yo chanje mashin nan, yo preon ki pi bapri. Si ke ou di wap travay pou populasyon, hein, pou nyon pa ka bezwen seksis dis polisye pou wap sekurize ou, pou ge plizeye mashin. Si mm -hmm. ou gen tout sa, ou pap fokus sou popilasyon an kap mouri, ou pap chèche rezout probleme ensekiritye, paske lò la gen pou kontou nou machin wap kondil makus, ensekiritye an ka rive sou wotou, machin nan pa blende. E mi koun ya la, lò nan parlman an tanke senate, lò nan chanm basan an tanke depute, wap pran bon desisyon. E sak fe, wè, e nèri si yon se yon pil, wè yon minister tanke minister yon e, e, minister agrikulture, E pa, ou minister ou nek ta soupoze ap di ma bayen tel politik. Gede minister te soupoze gen de teknisyen la dek. Ki pou travay maten, midi, swaj. Ou minister te kou edukasyon nasyonal, agrikultu. Agrikultu a dabor. Anse anik minister, eboula, namon, ek, pou minister agrikultu e pou lage laman ou nek pou l fè komè zangy. Minister agrikultu. Vanton pey, nanm pey ya. <laughs> Sawap man jè makus. Eskize, sa wap manje makis, ge gro e fe sou, sou oui? Non men. Sou wap mal manje, wap mal lad oui? Non men. Sou prent wap suk li pa bon pou, sou prent wap syen li pa bon pou oui? Li kle, li kle. Tout sa ou konsome ki tou wap, i vin deranje sistem oui? Lik Donc, lik si kon wap an sante, kon moun pral ka fe dirije la? aime kunya la leve ministre ça bay on va bon, et puis kunya la de toute la sept journée pour e chef yo avec bol bleu yo yop marche mande ça yo ou par contre ki substance si gen ladan k kap virer l'horloge fait pas ka réfléchir bien parce que si que ou ka boui, te feuille chadec ensemble avec et, et, tisi womiel, y permet ou gaimer moi aime kounya la gien de ou manger tout la faut perdre moi. exactement donc faut on nous comprendre nan ki ça nou ye là

il était Haute Volta. Effectivement. Le fait que Haute Volta c'est ton nom colon, il décide de changer l'un qui qui c'est plus dans la langue locale. Donc, et puis après, on série de routes, qui peut être non, de gardiens de la révolution, on sait de symbole local, liberté, Tout ça, il jouait sur le petit monde qui a en lui-même tout lorsqu'on fait ça ça veut dire ou prend un pays symboliquement, symboliquement ou prend un pays psychologiquement, et psychologiquement ou un pays historiquement tout donc tout ça c'est des bah, avec comme des détails mais qui est extrêmement important même bah, je qu'à comprendre que comme on boulevard bouleverse il y a les boulevards Harry Truman qui sont présidents américains qui vont forcément gagner de très bons rapports avec Haïti voilà bon, on gros boulevard, Truman donc ça veut dire bah, on ne se comprends nous comme un détail mais il charges signification Exactement. Ou pas apre le bourdevan aritouman. Mem si sete... Ou pas apre le bourdevan aritouman. Mè kwa de bouke? Ou l'ecole. Genè bè, nou pa ka jouè avè yo. Ou pa ka batay kont l'arme Napoléon, epou apre l'on l'ecole Napoléon Bonaparte. Dok sa vai zi... Sa vai zi, nou devan deye... Pa gen problem pou petyon. Pa gen problem pon se yon de moun ki te goumen. Men, lò pou yon prezident Ameriken ki pa gen gwa pou ave. Nou nou pon go boulevan si nou bal non. Republik de tel peyi, republik de tel peyi, l'école republik de tel peyi. Sa pa gen oken sens. Tout sa wè important. Lò pa yon de revolusyon fonten yon kon de tout baye sa wè. Bon, onti moun ki fè vil l'école republik du Chili. Bon, nou pran pran sa kon plezantri. Men, se yon man lèl gwen lò vyal Chili. Bon, Chili la ptèl biti. A moun rel, eske map jwen nan peyi Chili yon lekol ke le -re republik da Haiti? Neve? Neve mbap jwen ni? Mbap jwen ni nou? Mbap wansou kompran? Yo preske rel yon lekol republik Dominik yon fedewi. Profesor republik Dominik yon yote rel. Kame lik ba nou manje. Me zami nou, me tande, pou nou rel yon lekol republik da Argentine. Bon, anpe moun falantik Argentine nan sepo, me... Mais... E depè yon ap pale. Mèm si se e, nan nivou diplomatik gen de kolabouasyon, yon fèn joun fon, mè li gen ware le lise ya sanite belè, bako ne mpon nou konsa an fon? Bon, ou kon ki lè kwa li yo gen pou yon fèn ou biyon lise? Lise Taiwan. <laughs> non, gen Republik <laughs> e Taiwan, mkwe? Haiti, oui. Non, men gen, mkwa gen lè kwa lè konsa a? So, Aitiwi? Ba bon. oui? tro son jeme li pa, pa petonim kom si miz ane baye kousa non Mene lik baye diwi le kol la souwe sa Non <laughs> men, mese gen doulik di chi li Gen doulik di chi li Gen doulik di ki li Gen doulik di ki li Gen de bagay ke nou fe Nou diwi, e kom si miz pat vle indepande san tout, bon, tout integralman nou? E sa pou an pil nan nou pa e kopren, e, e, lè la pou fè evolisyon tout sa ou la den Gen bon, ge moun kap fò evolisyon an Haiti men fason Haiti a e kriyal di kamem ka chanji Pour retourner dans ce source, là. Donc, bon, c'est en fait, ça, oui. En fait, j'ai l'impression, façon Haïti écrit dans la... de le débat de Snogasom. Avec façon écrit Haïti. Dès Haïti, nous avons appris pour Haïti, c'est pas Haïti, ça, oui. Pourquoi vous vous <coughs> que c'est ça Parce que moi-même, dans le livre, eu, moi Haïti écrit H-A-Y-T-I. T -I. Et tandis que l'école, a fait écrire Haïti, H-A-I-T-R-E-M-A-T-I.

Haïti sous papier. Gênal e pa la nan vivre là? Non, e va la nan viv jusqu'à présent. Nous pas vivre. C'est pas e pas dit comme si... g'laisser. Nous pas vivre là-dans parce que Haïti sous papier, elle écrit H A Y T I. Ça c'est ça qui sous papier. Ça c'est ça qui sous papier à garçon. Et tu dis que dans Haïti Haïtien a vivre là. Il écrit H A I -T, T I. Bon, nous d'accord là parce que fond acte de l'indépendance en là, donc avec son pays Baptiste tel nous là nous on un parlons pas véritablement. véritablement avez pays à rouge ai écrit. et puis lot, bon bah ça ou il faut go fait sous lui effectivement même le pays même drapeau là tout, parce que tout bagage yo qui signification yo chaque puissance une énergie yo Desaline pa kafine pou mba imete noua e wije pi on lot menm vini yishire li imete lbe wije. Ke etasyon. Nan men. Nan men, e petat ke ou konensi gen yon nova desisyon ke mbat dakwa avek moun kap fe konstitusyon 1987 apre Duvalier. E menm sou pat te gen volen an Duvalier, men chanje noua e wije la, amblo e wije la, men mba jom mba jom pou konen pou sa. Ose ou ka tou je gen volen an avek rejim Duvalier a. Men li rete nan istwa peyi ya. Mm -hmm. li, li, li se on pan nan istwa peyi ya. E pa paske Duvalier te kon fè te yon torsioner, li te yon diktat, ki fè ke drapo a ke lte adopte pou rejim nan fosèman pa bon. Donk ou ka kritike Duvalier son ansam de exaksyon ke lte fason ap dirije, moun pa ka di Duvalier paton noiriste, Ou pas qu'à dire que Duvalier n'a pas gagné rien pour lui, Avec le monde qui a fondé, on pas et véritable monde que nous connaissons comme Papa Nation. pas qu'à dire, non Ou qu'à dire effectivement Duvalier était dictateur. Même avec un pilah haïtien, c'est pour voir, on n'a pas fait. qu'on ne fait pas, même Jean Duvalier. Je ne le dis pas, là n'est pas toujours dictatif. Mais, juste, mais... Mais ça me que ma il un bon matin parce que nous avons combattu du Est-ce que c'est ça le problème, non en pile fois, nous combattons au moun avec toute l'idée que nous avons lorsque on toute l'idée en n'est pas mauvais. Parce que tout monde monde est bon, kombatou, kombatou, bon, mauve, bon. bon a. et mauvais, la Ici, on l'a combat tout, il combat tout, avec tout ça bon, avec tout ça que mauvais, il combat tout totalement. Alors que nous avons un problème avec au moun, mais il faut reconnaître que les des bagages la Kali. qui sont bons. Mais ça que pas bon la Effectivement. Nous avons du valier. Men, eske tout sak te fet sou du valye fon krasi yo? Non? Men, ma e me yo pok te kosin no oblige chanje non l mette lan tout sen l ouverti l pa fe sens? Mba se... konnesi? Mba konnesi sak bel la, Marcus? Defwa, moun kap kombat la, e se sak toujou fet nan peyi d'Haïti, moun kap kombat lot la, se pa fel ka fe mye pase lot la, non? Se pa fel, bon, an nou pon exemple kler. Ou se te pren du valye la, te genyen... magasin de l'état. te y a minotri, il Immédiatement, du valier tombé, nous collons dans la d'ailleurs, nous mangeons, nous rachetons tout, tout matériel e, la mais ça nous vend, ça nous saisit, ça nous fait marcher nous ensemble nous gardons, nous dépatchons, je ne veux pas dire c'est étranger, nous pas de sécurité. Ça c'est Et Mais, non, l'époque du valier, quel que soit le problème ou vous avez ensemble avec mais ensemble avec ton Makout, Kout, ne peut pas mourir comme ça. Go proche, je vais Marcus. premier mm -hmm. fois moun qui mourit, moun saute comme si cadavre était à terre. période Aristide, fin k'ap monter oui. Mm -hmm. Moun saute jusqu'à Fou. Alors, moun saute jusqu'à Pétionville, descend à Kafou à Gade. question cadavre, toute la Sainte-Journée, nan pas à pa comme ça. Les militaires arrêtés, yon vole volent, ils droit doivent pas tirer ou pas qu'à tirer voler à non? non seulement ça tout, ou qu'un bon voler à la caille, ou pas qu'il doit faire voler à mal. C'est un responsable dans une zone dans la vie de prendre. Monde qu'on prend quoi pour peut-être l'autre qu'a joué, l'autre, entraînement l'autre toute longue, Mais ça, on un principe. principes. Imagine, on t'a nos cafous, Haïti, on t'a qu'on a laver la riz. comprends bien, oui? C'est pas ça, mm -hmm. tracter, non? C'est laver, on tap laver la riz, tout le monde a pris ses propres, tout sorti la plaine ensemble avec Bête. la prêt à entrer dans marché quoi beau sale. Eh bien, l'Icon est fou le ensemble avec on sachet pour le maré, un ba kebourik, un ba kecheval, un ba kemilet, un ba patoilet à terre. Mm -hmm. Moune nan pral nan marche à Marcus li pa ka alle sal li ge bel rad li souli la pote régime nan, nan fok li mette sandi nan bok la pou pas tomber tombe souli parce que as pote wap vannan fol propre moune nan manifestation wap gade oué pantalon bien normal souli li chaussette et puis. Ma yol rentre l'ge sentiron li conforme que citoyen. Yon moun ki gon camionette kap fè taxi avant le sort en samavel, la lave, la propte camionette, la lage poubelle la dan, parce que si le sale moun pas chita la dan. Et non seulement ça tout, te m'passo j'ai commandé non espace sa chaque mois, faut venir checké. Si machine na ap kondi nan la, yalap bay la fime noué, ou pral nan garage en samavel, ou pas ah, komené nan pey yavel. Bamjou, mm -hmm. on bagay. Papa, le jeune garçon, il a travaillé dans un compagnie qui crée SNEM. Et ça, il a fait tout le pays, il y a fait tout. Et qu'on n'a plus le côté, on n'a plus le côté d'un pays, il y a. Pourquoi on essaie de faire tout le SNEM Non, il transporte des le monde, on n'a plus le côté. Puis, il fait fumigation pour les retirer comme si les moustique non les série de zones. Effectivement. Pour, comme s'il fait assainissement non série de zones pour éviter épidémie Sa ve di, nan tout 10, tout 10 depot. Bon, le sa te neuf depotman. Mm -hmm. A l'epok, tout neuf depotman, e snem nan te la. Pou sa, sa ve di, nou pat toujou salop. Nou pat toujou gen l'eta koukourat la. Nou pat toujou kon sa. E, mbakoun ki lè, non foukou? Za fe, pa bale avèk la vila ou ya li menm li disparit. Sou mwen alè. Il est certement au bè nan demokrasi ya. Se demokrasi yon bal pou kon sa wè, Gassan. Mou sonje yon epok, lè sa anpil jen nga sote konti yo futbol nan la wè, tout nèk gade, se gen vè nèk ki implike nan bagay la. Se nèk yo avan yo futbol, yo balè yo la vè la wè ya. Yo balè yo la vè la wè ya. Mè mba chonje depi ki lè mwen moun ap balè ap la vè la wè no? Mè telman fatra vin montè wè, Gassan. Se telman vin gen fatra wè. Fatra, fatra se banan la rialye Fatra e nan tet pe yalye Fatra se nan palen nasyonal Fatra Fatra rive nan primatü Imagin nan kwa bo, sal, kwa bo sal Moun nan vin van Lel fin van ikone fay ramase pay banan Jounen jod zyan Vin rive nan kafou Moun nan ven devan pil fatra monte diset wote Binge kat kadav zuli Mersi gonzan mi la apot pol Ki <coughs> e, definis nem nan pou mwen et Service national des endémies majeures. Ça veut dire yeah. <laughs> qu'on combattre des endémies, des épidémies. Effectivement. Et c'est l'homme qui vient de vient de comprendre ça? que fait papa. Depuis que je suis au travail, il est libre avec un pelle. Regardez, nexa, il pour le bas, il est depuis c'est bien loin jusqu'à devant la même dépasser à l'autre. Oui, devant le podcast de et tout. Son réflexe que je me suis développé avec le fait que fait font pile de temps de travail dans le SNEM. Aujourd'hui, on a un SNEM. Ojo diya la gen pochet san Kabote nan peyi ya Ple sida A gen bakon sou go mwen nou E bi moun yo vin pi eklere ou makis Vi yo vin pi eklere Yo gen plis diplom <laughs> <laughs> Kyo Se pou montron koman Koman te kapab di sa Ou fatra transforme A ve di nou ki te fatra Nou pase nan stat dechet toksik mm -hmm. Ki tombe nan tet peyi ya gasom I pa Mab gade manifestasyon le ap vo e duvalye ale. Gwa isek duwe, si zeme ekspesyon, mbral pise nepot kote mle. Demokrasi a pa sa. <laughs> ou ka kompren? Nye, maman, mbral pise, pase. ou patge dwa rale, gi gitoun nepot kote, ou ka pe wap pise, ou wap fèr zon no, nan santi pise. Imagine nou nan epot duvalye, joun wap pe yatoun nemache, patge bagay kon sa. Où est-ce qu'il y a des gens qui sont venus ici Même si, si on connaît tout, Foucault, on a une histoire nette. Duval était arrivé au moment pour raison politique, il cherchait un bon monde en province. Oui, une était dans la capitale. Dans la, la na capitale, là. Capital là tout. Il avait dit, Duval, il est arrivé au moment, il a tellement mm. besoin de pouvoir, il a dans la là Et c'est sous la Duval qu'il a cité Simone, il cité Soleil. Et il cité Soleil là tout Bien que c'est pas parce que te gagne le travail dans la zone là, yo mm -hmm. tout construit. Bon, fann dit tout et ça pas consulter au début non. C'est tellement pas yo vinn pas compte, yo pas contrôlé quantité monde qui a rentré dans pays, y a venir chercher travail et puis yo vinn habiter n'importe qui gens. Le site Soleil commencer comme site Simone, c'était bon. Kai qui t'gen là pour monde t'habiter. Donc après tellement vinn gon paquet exode massif, on a quitté. Mais c'est ici c'était c'est qui t'ont k'a monter. C'est parce que, Li pat prevo ap yo te pren kanti te moun sa yo? E se sa tou ki pou e ou po prens lan? Pou ou prens pat jam bati pou te pren tout kanti te moun sa yo? E sa kfe weke, dan pil moun soubide se ravine nan yo pren? Bon fa lez la. Dan pil moun se bolan men a yo pren? Kwa mwen se domen fete, fete dine a fatra. <laughs> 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 ou ka kompren man ki sou moun yop fete a fatra? Fatra ou yon mette? Mm -hmm. Yon apreman se met fatra epi pou pousse lan me a pou fete pou yo fè kaj yorite. Ou ka mm -hmm. kompre? Non... E, wè mèm, wè boum zo bagay. Nan chak situasyon difícil toujou goun oportunite, Marcus. Definitivman, chak kriz mèm. Exactement. Wè jounen jodi ya kriz, bandi deloje moun yo. Wè mèm? Bandi fè moun yo kite yon seri de espas. Nan zon matisan, zon sa mal konstwi. Gang fè moun yo kite espas la, ebyen, eh Ou fait recensement et -e l'état où est ou bien moi et non pas capable parce que si organisation internationale le capable de tout côté abdou mais qui quand il est le qui déplace mais ou l'état où il dans pays ou vous ne pouvez pas faire ça qui pas resté dans la voie mm -hmm. et eh bien qu'on y a là ou fait recensement ou chercher qu'on est qui côté chaque monde sa ou sorti qui était dans sa calle province pour qu'on ait côté ou tes sorti, n'a qu'à et adresse etc mais même si pas à adresse ou faire l'isla ok Lo fin vel isla, e me gangi nan no zon nou jaz pase, ma konen, ou maten leve nou wè prit lan mè ya, Makis. Mm -hmm. Wè prit lan mè ya. E bi, mm -hmm. kounya ou di, la m wale chèche engenye lòt peyi. Pase, map kleran san ma vò, engenye lakay nou yo. Bon, sa son, son lòt dosye, Makis, me map foti parantez stupiti. Mm -hmm, wale mm -hmm. chèche lòt engenye parapò avèk model konstruksyon kap fèt nan lòt peyi yo ki pi moden, Ou vini mette yon seman avèk soge yon ap peyi da Haiti Fè formasyon padak yon ap konstwi Nou konstwi de bel building Non seri de espas Moun sa wè ki te gen tek, ki te gen kai, etc Gon fason aranje yon Si son apatman wèk bayon Ou bayon apatman pou yon rete mm -hmm. Mou kontre yon seman avèk Yon Amerike Ti parantez la, Marcus mm -hmm. Amerike yon ap eksplikem koman a yi se fè kai La pose mwen kesyon Koman a yi se fè kai konsa Mdil sa kpase. I di, menon, ki model konstruksyon ou fe kon sa? Pakus, wap gade sou internet la yon seri de kayo poste 300 000 dolar amerike, on di men, sa sa ek pou 300 000 dolar amerike. Paske oui, oui. wè son paket, bout blok, bout mi. Bagay yo pa bien fèt mèm. Bagay yo grosso modo bout mi. You must talk. Mwala voilà le mou, mastok Imagino, moun nan fin Kostwi kay la Li mette vit nan fenet la Pason fe fonje de he Sa pokon jaman eno Li mouton klod si di set wote Pou ki son fe kay sa La jan pase nan mot si selman Bagay la mastok Bagay la pa goken bote Peyi pa fet kon sa Peyi pa konstwi kon sa Ayayay No, Marcus, bagay la bon, di ou? Nou, nou gen problem. E, e fwa yi sen d'akor tou fukou. Se kan si nou chak aksepte konstu, nou prizon nou mette tet nou yi? Sou prizon nou konstu yi? Gon bagay tou fukou, fwa yi sen d'akor sa, se vre nou gen kultu nou, se vre nou gen tradisyon nou, men nou bagay ekspertise nan tout bagay. Sa ka arrive ke pou nou foun vil, son, son firm chinoise, son kompany chinoan bro, Dès que bon ça, a me besoin dit, si expertise là Effectivement. Ça arrive que son compagnie japonais, pour qui ça Parce que le Japon lui-même, qui a un paquet de ciseaux, il n'a pas pour construire ce côté. Il développe l'expertise ah, ah, pour ça. Ça arrive que villes a bâti son compagnie italien. Prun, parce que dans la zone, l'Italie a un des zones. Côté Mouni a bâti. Côté qui a un volcan. Deponan moun de, bon de ki koto a bati ya ou ka bon bejoun. Gon bejou. peyi tan satan li men, ya pran, pran treble mwen dete, c'est preske, moun kagadou, kayo fèt soure souman küs. E di di ala, kote ki ge fay nan peyi da Haiti, yo. Fè model konstruksyon sa ou nan espasa. Eksakèman. Nou baka prétende ke, ok, se a yi sènyen kon tout bagay, nou ka fè tout bagay, nou ge ekspertise nan tout bagay. Non. Etats-Unis, pou moun mèm, mwen te kare defini Etats-Unis nan nivou sa, kom, kom, kom sin nadou, sou asemblaj de kominote Exactement. Les Chinois arrivent aux États-Unis dans la communauté, c'est-à-dire que les Chinois bâtissent cet espace-là. Les Japonais bâtissent cet espace-là. Et les États-Unis eux-mêmes, ils ont une réalité géologique pâle. Par exemple, il des zones qui sur la côte est et la côte ouest des États-Unis, une de, série de failles qui sont là. N'importe qui n'a pas été grottablement dans une zone comme la Californie. Ils ont une géologie obligée bâtir par rapport à oui. réalité géologique zone. là oui.

Haïtien, tout garçon n'a tout fini sous patissage, sa puisque déjà devait. C'est haïtien. Jean un modèle construction mentalité. Oui, yo met bon brazon. Yo met bon brazon makis pa bra. Oui, sérieux, pas menti. Pas menti non. Dominique, même Jean ou et ça qui belle. Jean les États-Unis y a fait effort pour construire. Dominique, copier là comme ça la Kaili. E gon epok sou di ma se estime Sa ki tap fèt nan peyi d'Haïti Gon pakèt bagay ki krasè Se an Haïti Dominikè te vin kopye Gon pakèt ki nan kapital E, e Republik Dominikè kon sa Me dirijan nou yon bakoun Ki kote yo kopye yo men Bakoun sa yo kopye makis franchman oui, oui, Donc Dominikè wè ou... les Etats-Unis bel La lre fèl la kaini E bi mentalite Aïtien gen nan peyi d'Haïti ya se Sensibilman Nou pan se peyi a tou ap an kounouk, yon kon moun ki di mousa mre mè mm mousa, -hmm. nou pan se peyi a tou ap an mastok kom si... Non, a non, a non, a... bay ba, ba yo tou an piye. Pan se peyi a kom si mdajou... Ba bay yo pa sof men, Marcus. Bay yo pa ba sof. Li pa, pa fe sens. Kom non, si... Kom peyi kanmèm. E kanpil moun ekleri. E yon sa pidjou ya foukou. Gede moun kekleri ke kan tre nan mastok la. Kama yon va rentre ya? Bon, bon, de pou rive, de pou rive ou konform ou. Yo men, pasè, bon mzou bagay, mwen msouje, anou, anou pou ekzamp, bien kler. Sak fè, souvan yon kon rentre nan ma stok la, pasè, nou pral fini. Mwen msouje gwen jenye kte soti Kanada, le jovnel Moïse, te pren desizon pou ke yo te konstu kaj pou la polis, le te ge gwo manifestasyon fon la polis, kote, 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 k Ou rap lò, ingènyè sa, yo te foute li bal soti nan zotei pou jiska skè rive nan tèt li, paske lèl te vi ni apel do fèt fason model konstruksyon ta pral fèt, sou konstruksyon rapide, mèm jan wè, la Republik Dominikè nap konstruy koun ya. Nan tò wè, mwase gado gado wè, plis ya building etan fèt, se model konstruksyon sa ki ta pral fèt, do gousè yon mèk ki senti, yo pa pral vè nan se blok, Se sa rele stiktyou prefabrike, e deba e komp si tou fèt, e bonik pa et se tok repoz ou poziv. Eksat. Se deba e <laughs> ki repon avèk tout norme parasismik, ki kapap repon mm -hmm. avèk si gen tremplementèr, e se prefabrikasyon ki yo e. E gen pil peyi, se kon sa, se gen de stiktyou ki tou fèt, e pi se komp si nadou kaela se, se monte ou monte il. E ou mette bout sa, ou mette bout sa, ou mette bout sa, e pi kaela fèt. Donc c'est préfabrication et c'est les barrières qui pas prend temps puisque les gens ont parti dans le travail qui fait déjà mm -hmm. Et puis rapide vite a besoin d'aménagement, y a besoin de traçage. Et puis côté, vous mettez, quand là, vous mettez, l'autre boisse, vous qui la route, et puis vous quittez le marché, vous quittez tout le bah, Donc c'est comme ça, village construit à partir de structures préfabriquées. Et là, c'est des débat comme si, capotant le pays, là. Mais nous-mêmes, nous ne pouvons pas dans la logique, ça. Et là, on jeu là, donne foucou Je de même tourner sur ça. Je j'aime comprendre il y a plein de problèmes dans Port-au-Prince Port-au-Prince et puis comme si tu supposé qu'on pour moderniser dans le cap c'est Marc pour pas moderniser dans le sud c'est lui du sud pour pas moderniser donc alors que depuis 2005 moi je m'étais lié en tant sur sous nouvelle à l'époque et pas même que m'étais dans une université il a dit que à l'école m't'a gardé que gen 4 port ki ap di ki kapab fè komers internasyonal. En mm. 2005, 19 ans apre, gen yon sol port internasyonal pratikman. Yon di a, el pou ou prins liye. L'ajan debou se pou fèl, kote lè. Lè ou di modernize, li gwen exijans, fòk gen kouan, modernize oui. vle, fòk tout bagay otomatik, fòk kout fèl, fòk kout fèl, En anglais, vous pouvez le queen ». Vous pouvez dire « cuya » en espagnol. C'est automatique qu'on y a un gros point international. Mais côté l'agence, c'était 40 millions de dollars. à l'époque pour te moderniser. Pour te Je dis emprisonné pour ce qu'est ce que c'est un Imagine, on peut se bloquer là-bas la du Sud. Donc, Saint Louis du Sud, qui a desservi le Sud, qui a desservi le Grand-Denis et qui a connecté à Miragouane. Exactement. Pour éviter de graisser, vos côtés pas ça Non, on a quitté ça là pour le pas se faire, qui se Et on va retourner sur ça demain si Dieu veut, parce que c'est un sujet qui est extrêmement important. Dernier mot pour nous finir, garçons, pour nous fermer l'édition, ça. Bon, et je souhaite que mon monde comprenne un peu fois, foi. Nous lançons ce journal-là, nous voyons comment l'a fini. Parce qu'un peu la foi, c'est jamais la vie n'est pas tout. même chose. Nous parlons de faits nouvelles, nous parlons de faits paroles. Donc, si nous ne voulons pas ça pour nous dire, nous devons comprendre que bien ça tout la donne. Effectivement. Et me suis très content de participer au Journal matin en Foucault. Merci parce que tu as accueilli, mais merci parce que tu bon possibilité pour me parler avec Mounio. Bah, information, a des informations, des commentaires, des analyses, et je souhaite qu'il sur ça, jusqu'à ce que nous ouvrions ça en qui changement changement pays. Effectivement. Merci tout le monde. Rendez-vous cassé. T'as l'air comme ça pour une édition spéciale. Je me remets en pile. Donc euh... Jeudi ya... Se mardi. Donk apre apri l prekosyon. Toujou pran swen sante nou manje bon bagay. Kap fe nou du bien. Sa <laughs> ekstrememan important. Pou ke nou kapap toujou ete ansante. Paske la sante se richesse. Pase bon la jounen tout moun. Radevou kase. Tale konsa. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito na bra pa pa mounje. Paske se li menm sel ki kapap proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. M prale. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe zwa.